yon gwo malè pandje sou tèt peyi Dayiti. Gwo tanpèt sa k ap vini la a ap gen pou l pase nan jou k ap vini la a nan mwa pwochen. Pèsòn pa alabri, pèsòn pa epanye nan gwo tanpèt sa a. Se si ke ou ta renmen konnen kilè tanpèt sa ap pase nan peyi Dayiti. Rete konekte, se sa n ap pote pou ou nan yon ti tan. Avan, pa bliye abòne avèk chanèl la. Si w potko fè sa, lage yon like epi pataje videyo. Lè w fè sa, ou kite yon souri sou lèv mwen e yon kontantman nan kè m. Mèsi pou konpreyansyon w. Nou pral eksplike w gwo tanpèt sa ki pa lòt ke 7 fevriye 2021 k ap vini la. Nou pral eksplike w, rete konekte. Ann swiv. Bonjou, bonswa entènèt. Bon, nou tou antre dirèk, gwo malè pandje sa ki sou tèt peyi Dayiti a, ki se 7 fevriye 2021 k ap vini la a. Pèp la on bò, gouvènman on bò, opozisyon an on bò. Sa k ap vini la a, prezidan on bò l ap rale, opozisyon on bò l ap rale, e pèp la menm nan mitan ap depafini. E Jovenel kanpe kinalaganach, se pa pou san rezon ou wè l ret li toujou kanpe dan bang. Jovenel gen yon sèl bagay nan tèt li, li di, si 3 mwa lòk, peyi lòk la pa t jete l, ti yon grenn jou a pa ta ka jete l. E opozisyon menm, anraje, 7 fevriye, wè pa wè, fòk Jovenel kite pouvwa a. Bon, nan kisa n pran la a? Men rive 7 fevriye sa a, yon sèl bagay ki nan tèt Jovenel. Jovenel raple ke li te pran pouvwa a 7 fevriye 2017. Kounye a 7 fevriye 2021 ap ba l 4 an. E nan tèt opozisyon an, èske n sonje mesye sa a, Jocelerme Privert? Jocelerme Privert, se te yon mesye nan fen manda Martelly ki te pran pouvwa a pou l te òganize eleksyon pou l te remèt pouvwa a nan 14 me 2016. Men misye pa t gentan òganize eleksyon yo, sa fè misye te vin fè 1 an sou pouvwa a. E lè eleksyon te fin òganize, se toujou menm Jovenel sa a ki te toujou an premye pozisyon, e se li t prezidan an. Jovenel vin pran pouvwa a 7 fevriye 2017. Apati de la, Jovenel ap kontwole pou 50 nan. Se sa t nan tèt li. Opozisyon menm di 1 an Jocelerme Privert te fè a, se nan manda Jovenel Moïse la. Bon, sa k ap pase Ayiti konsa? E pa, e lòt bò dlo, Tonton Sam, jiskaprezan, l ap, malgre l gen pwoblèm pa l, men l ap soutni Jovenel jiskaprezan. Fòk 5 an eleksyon sipoze fèt lòt ane nan peyi a. Bon, ou menm ti pèp la, kote w kanpe? E nan moman n ap pale la a, anpil moun kòmanse kite Pòtoprens. Anpil kay kòmanse vid Pòtoprens, anpil moun ap retire ti sa yo te genyen al sere andeyò, ale lòt kote. Paske sa k pral vini la a, mwen menm ou menm, nou pa konnen. Paske se pou sa k anonse nan peyi sa a, e Jovenel kanpe kinalaganach, pa gen de chwa. Se ou l ap tann. 7 fevriye, èske l pral pi mal ke katastwòf 12 janvye? Nou pa konnen. Èske l pral yon beny de san? Nou pa konnen. Kisa l pral ye? Nou pa konnen. Men mwen menm, m swete jou sa a se yon pi bèl jou t pase. M swete jou sa a pou l ta yon pi bèl jou t pase. Pito Jovenel Moïse kanpe ki nan laganach, ou menm k ap swiv ki al Ayiti. W ap di Bondye, kisa k ap pase peyi a? Lè opozisyon nan yon bò, l ap rale. Prezidan nan yon bò, l ap rale. Ou menm ti pèp la, ou kanpe nan mitan, e se ou k ap depafini. Se ou k toujou nan menm mizè a. Yo menm pil kay yo, pil bilding yo. Ou menm ti pèp la, lavi chè a toujou pou ou. Kisa w ap tann pou deside e kisa w ap fè menm? Opozisyon yon bò, prezidan yon bò, pèp yon bò. Kiyès ki pi mal? Se pèp la. Nèg gwo palto sa yo. Nèg gwo palto sa yo. Yo fè ti pèp la soufri anpil. Lè w ap gade byen, ou wè Jovenel kote l kale tèt li poulou a. Ou wè l kanpe sou desizyon l, se 2022 l prale. E lè l di sa, e pa san rezon, paske l gen kontwòl atè a. Paske pil chèf l avè l, tout zam li avè l, si gen yon nèg pou atake, se li k ka atake, pa gen nèg ka atake l. Opozisyon menm di, wè pa wè, fòk Jovenel Moïse ale. 7 fevriye 2021. Bagay sa a p ap dous ditou non. Bon, rete la, rete toujou konekte yon moun. Si w pa t ko abòne avèk chanèl la, fè sa kounya. N ap rete swiv de prè ou de lwen pou n ka toujou enfòme w tout sa k ap pase.